Li mare depi maten. Depi maten m ap mache m pa janm wè medam sa yo. Depi avan yè, nou pa janm wè. Waw mesye bèl bèl bagay wi mesye kounya lè pou wè sa ou pat genyen kounya Bondye fè w gras pou wè Bondye fè w jwenn bèl ti kamera sa kounyè a pou ap vin fè videyo bay fanatik mwen yo ap gade lè fanatik yo wè m ap fè bèl bagay pou yo kounyè a pou yo wè m gen kamera api bon mak la m pote ankò wi kalong waw fanatik mwen yo m ap pot bagay pou nou pa bliye m Manyèl Sejou nan kay la tout tan. Monchè, e la cho. Oh, kòman w ye la? Oh, e yon pou n ta mande kòman w ye? Ou konnen nou la pou koze. A pa depi avan yè m pa janm wè nou. Depi lè m te vin anlè a. Ou konnen sa. Sa w ap fè menm? Ou konnen m ap mache nan cho sa. Mwen m pa janm al lekòl la ankò. Menm wi. Al lekòl la. Ou konnen m pa ale. Depi yo pale avè w lekòl menm ou toujou. Anyen, m pa gen anyen. Epi ou pa janm al lekòl? Paske, oh. Ou lè ka Ou lè? Ou menm ou di m ou lè chak jou pa janm al lekòl. Chak jou. Chak jou m pa janm al lekòl. Pwofesè toujou ap mande pou ou. Sa vle di pwofesè a, li mèt tann mwen paske li pa ka cho konsa oh, pou m al lekòl. Ok. Lè w te la katriyèm. Pa janm wè l. E sa m ta di di w, m ta mande pou li petèt. Se pi sa m pa konn depi lè, depi yè nou te. Depi avan, hein? Bonswa medam. Bonswa, ou menm. Kounya l ap pale de ou la, nou pa janm wè w. M la. Chita la. Chita, hein. Apa depi avan ou pa soti, manman w pa kite w soti? Non, manman m kite m soti wi, pero e pa lwen. Epi jis kote ou te ap ba la, epi ou di manman pa kite w lwen, ou vin jis la. Non, ou konnen bò isi a gen amigrasyon, e pa tout tan timoun ka soti nan lari. Amigrasyon timoun ou ye. E granmoun, e bay granmoun y ap pran. M di tifi sa konsa pwofesè ap plede mande pou li, li di m pa ti. E vre, pwofesè ap plede mande pou ou. Yon sèl bagay m ka di nou. Di pwofesè sa li pa ka twò cho konsa. Fò l tann mwen, oh! Li pa ka twò cho, e lè li mete yon pe bagay sou bagay la pou ou. Lè ou pa pase tou, wa gentan konnen. M pa pase. Mwen te Kote chita? M ap etidye lakay ou pa janm soti al lekòl. M ap etidye lakay mwen. Ou tande? M etidye lakay mwen. Ou pa ka pale konsa. Epi di pwofesè a twò cho, fò l tann moun al lekòl la, di ke toujou nan lekòl, al lekòl, al lekòl. Nou gentan koumanse fou la avèk bagay sa al lekòl la. Koute, w ap li lakay ou men devwa yo mete sou tablo a, ou pa wè l. Ou pa konnen. Wi. Ou pa konnen. Mwen lekòl la, oh oh. Ou pa janm etidye se bagay sa. Ah, janm bouke avèk bagay sa. N ap pale, n ap pale demen paske mwen nou chaje tèt mwen kwa avèk bagay. N ap pale demen nou pa vin. N ap pale demen. Ok. N a wè. Mwen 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 ka fè. Ap plede rele m sou telefòn. M pa kote l. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Mwen byen. Kote w prale? Mwen m pral nan kot la, kot zanmi m yo. Mwen kite yo lakay. Ou resi mache pou kò w pou jodi a, yo renmen fou. Ebyen ok, ale non. Ok.